M pa vin fè moun yo kouri la non. Jimmy Danger. Medam e mesye, nou ka remake menm jan avè m, se dènye tan, vwayou sansal ki rele Jimmy Danger an, se de Shabba sèlman l pale. Èske nou pa poze tèt nou kesyon poukisa se Shabba sèlman l pale? Ebyen jodi a m jwenn vrè rezon ki fè Jimmy Danger ap plede atake Shabba. Rezon an se ke, m pral fè nou tande nòt vokal madan, fanm ki rele tèt li madan Jimmy Danger an. Ebyen manmzèl te gentan ap tcheke Shabba pou Shabba al koupe avè l pandan l fout Jimmy deyò. An nou tande nòt vokal la. Ebyen e pou Shabba. Pou Shabba met grenn nan mounda l pou l kwaze avè m. Moi, j'ai rien à voir avec qui que ce soit. Je suis célibataire, je suis célibataire. Maintenant, tout se passe sur les réseaux sociaux. M gen enpresyon sanble pa t janm gen moun ki te wè tout malpwòprete Jimmy t ap fè tout sou rezo sosyo a, tout avanyè l ap fè kaka. Sa fè ke chak moun eksprime yo jan yo kapab. Jimmy Danger, jan w panse w gen grenn nan mouda w, ou ka atake tout fanmi moun, ou ka di sa w vle a djòl ou sou nenpòt moun, madanm moun, pitit moun, ebyen fò w met grenn nan mouda w tou pou yo rive sou ou. Ebyen m rive sou ou an bourik Jimmy Danger. Fanm ki rele tèt li madanm ou, Blandine, ansyen bouzen kabarè, ki se ansyen bouzen nan klèb Montréal. Atò si l te yon bèl fanm serye se ou l t ap pran Jimmy? Ki fanm seryez ki pral pran Jimmy? Ki fanm seryez ki pral ouvè janm li bay Jimmy monte sou vant li? Nou pa wè Jimmy? Nèg sòt, sal, ti vòlò, san okenn edikasyon, san okenn elegans. Jan w t ap pale de Claudia, ansyen madan Shabba, fò w dakò pale de Blandine tou wi. Ebyen e pou Shabba. Pou Shabba met grenn nan mounda l pou l kwaze avè m. Moi, j'ai rien à voir avec qui que ce soit. Je suis célibataire, je suis célibataire. Maintenant, tout se passe sur les réseaux sociaux. M gen enpresyon sanble pa t janm gen moun ki te wè tout malpwòprete Jimmy t ap fè tout sou rezo sosyo a, tout avanyè l ap fè kaka. Sa fè ke chak moun eksprime yo jan yo kapab. Koze k gen isi?